Kanpe la, wi, Feray, kanpe, m ap pale avè w. Konbyen di m ki la? 21 nasyon. M bezwen 3 ladan. Ban m non 3. Mwen se Feray, e nèg mwen fè pou li ki pou avè l. Epi m pa jwenn nèg la, nèg la prale. Ban m yon lòt non apre Feray, yon lòt demon apre Feray. Mwen se Exil. Ban m yon lòt ankò. Ogou. Lwa ti gita. Ok, lwa ti gita. Ok. Dans le nom de Jésus. Feray, gade. Vire konsa, Feray. Swiv mwen. Swiv mwen. Fè dèyè m. Fè dèyè m. Swiv mwen. M pa sou lòd, vire fas ou. M pa sou lòd, vire. Dans le nom de Jésus. Vire. Kiyès ou ye? Epi m deklare Feray a tout akolit ou yo. Leve devan pòt la ban mwen. M deklare kounya. Vire je mwen, vire je mwen, pou pa tonbe sou ti tab la, ti bebe a. Vire je mwen. Vire je mwen. Vire je mwen osi. Gen de bebe deyò la. Vire je mwen. Vire je mwen. Epi kanpe la, Feray. Eskize frè Junior. M deklare kounya. Ouvè men w. Ouvè men w. Ouvè pa men w. Ouvè pa men w. Ranmase tout akolit ou yo. Ranmase yo. Ranmase yo. Ranmase yo. Ranmase yo. Jete yo. Tire l deyò. M pa sou lòd dans le nom de Jésus. Tire l deyò. Ranje kò w. Dans le nom de Jésus. M deklare kote w kanpe a se pou w resevwa dife kounya. M deklare dans le nom tout puissant de Jésus. Ke onksyon k anndan w. Tire! Pa tonbe non, kanpe! Pa tonbe non! Pa tonbe non! Pa tonbe non! M deklare l ankò. Ouvè men w frè. Leve tèt ou gade m. Leve tèt ou gade m. Leve tèt ou gade m. Ranmase ankò. Ranmase. Ouvè men w. Ranmase. Ranmase. Mete kò devan. Ranmase. Ranmase. Voye jete. Voye jete. Ranmase yon twazyèm fwa ankò. Voye jete. Epi m deklare kèlkeswa espri k nan kò sa, ke plis kò sa libere. Tonbe! M deklare tonbe! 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 Epi m deklare kounya, ke kò sa libere o non de Jezi. Kriye viktwa twa fwa.